Repose à l'ombre du Tout-Puissant. Tande byen. Papa nou di konsa, l'ombre du Tout-Puissant, se yon kapasite, se yon espès, se yon dimansyon nan gras Bondye genyen. L'ombre du Tout-Puissant. Ombre Tout-Puissant, se yon dimansyon nan gras li genyen. Se sa k kouvri. Se sa k kouvri legliz la. Sa k kouvri timoun yo. Sa k kouvri tout moun ki la. E sa k fè malediksyon pa malediksyon, anyen p ap rive nou. Dayè, Bib la di la malédiction sans cause est sans effet. M pa koupab, w ap pwononse malediksyon, anyen p ap rive m. E menm si m ta fè yon pwoblèm, m ta gen yon erè, sa gade mwen avèk Bondye. Men espès sa, m regrèt sa pou mwen pale, maten rive nan nwit, anyen p ap rive m. Anyen p ap rive legliz la. E pa pou 100 rezon, gen anpil moun ki leve byen pwòp. Au cours de la journée, gon bagay mal ki rive. Espès sa k ap pwononse dè sò 100 rete. Yo voye maladi, yo voye lanmò, yo voye aksidan. 100 rete, sa se misyon, yo pa janm bouke. Lanse dè sò nan Jòb. Jòb te okouran de konba espirityèl. Li pa t pratike l paske si l ka konn sa, si l ka konnen gen yon gwoup nèg ki la k ap modi joune, li te konsyan de konba espirityèl. Men li pa t pratike l. Si Jòb konnen gen yon bann nèg ki la k ap eksite Levyatan a fè lemal, li te konn konba espirityèl. Li pa t pratike konba. E sa k fè konba jeneral yo, lè espès sa yo lanse yo, se moun ki vyolan k ap echape. Payen jwenn, kretyen jwenn, sa se misyon nèg sa yo. Chak jou, 100 rete, y ap modi jounen an. Lendi, yo pwononse malediksyon. Madi, malediksyon. Mèkredi, malediksyon. Kote yo ye a, yo lage yo sou latè, yo lage yo. Yo lage yo, yo lage yo. Di, nenpòt moun yo jwenn yo tonbe sou yo. E pa pou 100 rezon konn byen pwòp, ou santi w gon tèt fè mal. Se yon sò li ye. Yon neglijans ki fè l frape w. Ou wè kou priye l disparèt. Se yon sò k tonbe sou ou. Yo ba w sajès la, w priye, li disparèt. Bizaman w gon vant fè mal. Se yon sò wi, k frape w pandan jounen an. Kou w met men w l disparèt. Men sa montre w dwe toujou priye. Di m ap toujou priye. Di m ap toujou priye. Di m ap toujou priye. Ou pral fè deklarasyon sa yo. M ta renmen w fè deklarasyon sa yo. Ceux qui maudissent les jours. Si Jòb ka konn gwo revelasyon sa a, Jòb te okouran de konba espirityèl. Li pa t pratike konba espirityèl. Paske l konnen gon gwoup nèg ki la k ap modi jounen yo. Gon gwoup nèg ki gen kapasite pou eksite Levyatan kote li a nan lanmè a pou fè lemal. Men Jòb te konn konba espirityèl, men li pa t pratike konba espirityèl. Di le sang de Jésus. M ta renmen w kanpe ak tout sanfwa pou fè deklarasyon sa. Yakabasota. Yantakamasata. Yelebakato savaya shaba. Manakabahota. Lekabasota. Tèks la tou eksplike m gon bann sò k pwononse pandan jounen an. Manakobasata baki. Di Senyè. Senyè, maten an, tout sò ki te pwononse sou jounen sa a, yo p ap tonbe sou vi m, yo p ap tonbe sou fanmi m, yo p ap tonbe sou legliz mwen. Di Senyè, mwen kanpe kòm sòlda, mwen konfese, mwen echape, fanmi m echape, legliz mwen echape de tout sò malefik, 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 di nan non Jezi, tout maladi pwononse, tout lanmò pwononse, nan non Jezi, nan non Jezi, mwen separe, mwen separe de yo, mwen separe de yo, di dezòmè, dezòmè, tout espès k ap pwononse malediksyon sou jounen sa a, di nan non Jezi, sof mwen menm ak fanmi m, ak legliz mwen ki pa frape e pa frape o non de Jezi. Alelouya. Ay kabasaka. Oya kabahote. Tabaki namaha. Yeleki manzaki. Topila kabasha kataba zekete beketebe. Lekete kete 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 soto kopila hata. Badouch kata manzake yahote. Yelekete bekete be soto bokila mana kabashaba. Yakama hote la kabaki mana hota kabashaba. Lekete kete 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 soko boshila kaba. Badaba kote lima hata kapa hote. Yele katush kabaketa hos kaba shansa komza kete beke. Badaba kota bakila hota. Di sof mwen menm. Di sof mwen menm. Ki p ap frape. Ki p ap frape. Sof fanmi m. Sof legliz mwen. Ki p ap frape. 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 Di nan non Jezi. Nan non Jezi. Mwen kouvri. Mwen kouvri. Mwen kouvri. Mwen kouvri. Mwen kouvri. Ak lonbraj Bondye. Ak lonbraj Bondye. Ak lonbraj Bondye. Di nan non Jezi. Lespri m p ap frape. Nanm mwen p ap frape. E kò m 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 p ap frape. Wi, kabasaka. Se pawòl kont pawòl. Yo pwononse yon sò, m pwononse yon lòt pawòl. Wi, kabasata. Yo pwononse lanmò, m pwononse lavi. Yo pwononse maladi, m pwononse gerizon. Ya kabawote. Ya kabawote. Espri de mò, espri de mò, sou legliz sa, misyon fini. Nou revoke misyon. Nou revoke misyon. Nou revoke misyon. Di lavi, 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 lavi. Ye kabasota. Adaba kabasota baki. Oy kabahota. Ye hota. Lespri monte pwofèt. Kanta hote. Shakaba soute li kamahata. Zoto kopoli ya hota. Bakaba kabasota. Li kabande shkava. Toko bila hota. Lekotobo shabakata baki. Masoto bila kotabi. Me yaos kamande li bahota. Yo kabahote. Ya kabasota ki la hota. Yanta kova shaba. Ye hota kapahote. Gade byen, nan kabahota. Sa ou santi depi lontan se yon sò k frape. Wo kabasha. Ya kondabi. Ye hota kapahote. Ya kabasota baki. Nekotobosh. Li kapramoskata. Bò goch ou k ap fè w mal la, se yon sò k frape w. Yon moun la, zakota baki. Ou gen yon bò goch ou k ap fè w mal pandan kèk jou. Ye kotobo ki laba saba. Yahote, se yon pawòl negatif ki pwononse k frape w. Nahote, la personne se connaît. La personne se connaît. Nakoba Shaba. Ou gen yon bò goch k ap fè w mal pandan kèk jou. Men se yon pawòl negatif yo di m ki pwononse k frape w. Men kounya menm, étant sur l'autel, anba notoriété de mon père, Maya Kabasota, Oya Kabaote, touche kò, touche kò, touche kò. Badabakata ote, touche kò, touche kò, touche kò. Ou menm bò goch sa t ap fè w mal la, touche l. Touche l, touche l, touche l, touche l. Fè egzèsis la, touche l, touche l, touche l. Touche l, touche l. Touche l. Touche l. Di tonbe! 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 Vye doulè! Plonje! Vye doulè! Plonje! Tèt fè mal! Ren fè mal! Pye fè mal! Fon fè mal! Estoma fè mal! Do fè mal! Kè fè mal! Plonje! Woy kabasa. Alelouya. Katabaki la. Yakabasota. Yahote. Sou kisa w santi yo di w pwononse, pwononse sou li. Yakabahota. Ou fèk jwenn mesaj la. Pwononse sou li. Yakabasota. Lakabasanta kobaji. Ou mèt pale, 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 pale. Sou sa yo di w pwononse a, pwononse. Yakabasota baki. Lahota kabahote. Fè yon egzèsis pèsonèl. Ou menm ki vin aota baki lahote. Nan gran dosye. Pale, pale, pale. Sa se tan pa w kounya. Yo di m si w sa w santi w dwe pwononse a, pwononse sou. Yakabasota. Pale, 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 pale. Fè egzèsis sa, pale, pale, pale. Avan w tande ansèyman de la parole, fè egzèsis sa. Pale kont sò sa. Pale kont sò sa. Senyè, onksyon sou otèl la, jije tout sò malefik ki te frape w fidèl. Yakabasota. Pale, pale, pale. Yaota, touche anba vant ou k ap fè w mal la. Pale sou li. Yaote. Touche anba vant ou k ap fè w mal la, pale sou li. Bò goch la, amanakotabi, pale sou li.